Hey, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenveni nan nouvo videyo sa kote nou pral montre w kijan pou kapab enstale tout VST instrument yo. Nan videyo pase a, nou te montre w kijan w kapab enstale tout VST effects yo, ki gen pou wè ansanm avèk plugins pou kapab fè miksaj avèk masterizasyon yo. Bon, fwa sa nou pral montre w kijan w kapab enstale tout VST instrument yo. VST instrument yo, ki diferans yo ansanm avèk VST effects yo? VST effects yo, si yo la kòmsi se pou fè miksaj avèk masterizasyon. Donk, nètman diferans ansanm avèk VST instrument yo ki la dirèkteman pou ba w son. Ladan yo w ap jwenn bon gita, bon pyano, bon synthesizer, bon bass, bon bagay nèt ale. Donk, nou pral montre w kòman pou kapab enstale chak grenn nan plugin sa w ap gade sou ekran sa la. Nou pral pran tan nou pou nou kapab montre w kijan pou enstale yo. San n pa ajoute anyen plis, si w ta renmen genyen tout plugin sa w ap gade la a, melanje avèk lòt m gen pou montre kòman pou nou enstale sou chanèl sa toujou. Sèl sa w ap gen pou fè se abòne w epi ekri m nan nimewo sa, di m Swag Beat, m bezwen tout plugin ou yo, epi konsa m ap di w men kijan n ap fè sa, men kijan n ap fè sa. Si w pa ka enstale yo, paske gen anpil nan nou m konnen menm si m ap montre nou kòman pou nou enstale la, nou gen dwa pa ka enstale yo. Si w pa ka enstale yo, m ka konekte sou laptop ou a, menm si w te Pòtoprens, Sendomeng, Chili, Brezil, kote w te ka ye a, Etazini, Kanada, Lafrans, nenpòt kote w te ka ye a, m ap ka konekte sou laptop ou a pou m kapab enstale yo pou ou si w pa ta gen tan tou. Bon, jodi a, san n pa ajoute anyen plis, nou pral montre w kijan pou w kapab enstale plugin sa. Premye plugin nou pral montre w kòman pou enstale, se Orchestral. Orchestral se youn nan plugins ke m vrèman renmen, se yon plugins depi lè m fenk ap kòmanse, m ap travay ansanm avè l, m pa janm sispann travay avèk Orchestral. Donk, premye plugins nou pral montre w kòman pou enstale, se Orchestral. N ap fè klik dwat epi WinRAR extract here. Si w wè l ta mande w yon kle, pa enkyete w. Aprè m fin ba w link pou download li a, m ap tou ba ou kle a pou w kapab dezipe l. Mwen menm li p ap mande m kle paske se afè pa m li ye monchè. Nou ouvri folder a epi n ap fè klik dwat, Ejecutar como administrador. N ap fè yes. Menm si w wè l ba w ekran nwa, pa bezwen enkyete w. L ap pral ba w yon ti son pou w ap danse pandan w ap fè next. Lè w rive nan pati sa, w ap sèlman fè klik nan premye opsyon an, kite dezyèm opsyon an konsa, pa make l. W ap fè next, w ap fè next, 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 next. Epi l ap enstale pou kont li. Ou gentan fini, ou fè finish, de la ou gentan genyen l kòrèkteman. Chak sa nou fin enstale, n ap tou elimine l. Kounye a nou pral enstale Xpand, klik dwat, dezipe l. Jan m di nou an, nou konnen mwen menm se mèt afè a m ye, li p ap mande m kle, but ou menm l ap mande w yon kle, m ap ba w kle a pou w kapab dezipe l kòrèkteman, ou pa bezwen pè. De la, li fin dezipe, n ap rantre isit. Pa egzanp, si nou wè m ta bare pati sa, nou pa bezwen enkyete nou. Se jis pou evite konfli antre chanèl mwen an avèk YouTube, pou pa gen pyès pwoblèm, paske nou konnen lè n ap montre enstale plugins konsa, souvan konn gen ti konfli ansanm avèk chanèl mwen avèk YouTube pou yo pa ban m copyright, ok? Kounye a, n ap vini n ap fè klik nan setup la, nou fè Ejecutar como administrador. Nou fè yes, epi n ap fè klik nan ti pwen sa. Sa vle di n ap make, n ap kwoche ti kazye sa, epi nou fè next, n ap sèlman fè install. E la, l ap enstale. Sa pral depann de rapidite laptop ou a. Sa vle di, li ka pran plis tan, menm swa li ka pran 2, 3, 4, 5 a 10 minit menm. Si laptop ou a pa rapid, l ap pran anpil tan. But mwen, laptop mwen, jan m di nou an, laptop mwen se yon laptop ki ekstrèmman rapid pou mwen, nou pa bezwen enkyete nou. E l ap pral mande nou pou nou enstale pwogram sa. N ap fè yes, enstale, iLock. Lè n fini, l ap pral mande nou pou nou restart. Pa restart li, jis fè close. Kounye a la, m pral montre nou kijan pou nou kapab rejistre l. Nou prale, n ap dezipe folder sa. Bon, mwen, m gentan gen dezipe deja, m ap rantre ladan l. Li gen 64 bit, li gen 32 bit. Mwen, m ap rantre nan 64 bit la, se li menm m itilize. N ap fè klik dwat, n ap kopye ti achiv sa, epi n ap vini nan disque C, n ap vini nan archive de programme, n ap desann pi ba pou nou jwenn li. Men li, se sa, n ap rantre isit, epi n ap fè pegar. Sa vle di n ap kole l, n ap ranplase l pa li menm. De la, nou gentan gen Xpand rejistre san okenn pwoblèm. De la, nou fin enstale 2 plugins ki se Xpand avèk Orchestral. Kounye a, nou pral enstale sa yo rele Purity. Klik dwat, epi dezipe l. Li gentan dezipe, n ap vini isit, klik dwat, wè, ejecutar como administrador. Yes. L ap ba w ti son pou w ka danse pandan w ap danse epi w ap enstale l, ok? San okenn konplikasyon. N ap fè next, w ap fè next, next, install. Byen rapid, m gentan fini. Sa p ap mande w anyen. Sa yo p ap mande w absolitman anyen. Gravity ankò, fè klik dwat, dezipe l. Ti plugin sa yo, m pa t menm bezwen nan montre nou kijan pou nou enstale yo. Se trè rapid, trè fasil. Men, ejecutar como administrador. Yes, w ap danse. Next, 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 next. Li gentan fin enstale. Ti plugin sa yo, nou gen dwa poze tèt nou kesyon, pou ki rezon se ti plugin sa yo m itilize? Se plugins m kòmanse ansanm avè. Se plugins m konnen byen, filaygi, pa gon beat w ap ban m fè la, pou l gon son ki ra ladann, ki biza ladann, pou m pa kreye l avèk plugin sa yo menm. M gen dwa mete nenpòt 3 son, 3 nan plugin sa yo ansanm pou m ka jwenn son pa w la. Sa vle di m konnen ki son m ap jwenn la, m konn tout son m ap jwenn la nèt. Sa vle di mwen m pa ka gen pwoblèm son. Nou p ap janm gen pwoblèm son. Tout beat nou wè sou chanèl ofisyèl mwen ki se Swag Beat, se avèk plugin sa yo m fè tout. Ok, kounye a nou pral enstale Nexus. Nexus. Nexus li menm, li gen yon lòt fason nou pral enstale Nexus. N ap dezipe l. La nou sou Nexus. Nexus li menm, li gen yon lòt fason pou nou kapab enstale. Gen yon folder ki make Nexus Content. Anndan folder sa, se la tout son yo ye. Bon, pou sa, nou oblije retire l la, pou si an ka nou bezwen elimine tout bagay sa yo. Depi w elimine l la, imedyatman ou p ap janm jwenn son sou Nexus ankò, ok? Se sa k fè nou pral retire l la, n ap pral mete yon kote ki seguro pou nou pa gen kenn pwoblèm si an ka nou elimine pa aksidan. N ap retire l, n ap leve l totalman, n ap ale nan dokiman, epi mwen kreye yon folder ki rele My Sound Bank, ok? N ap rantre isit, epi nou kole l la. Anndan la, se la nou pral mete tout son, tout plugins ki vin ansanm avèk bank son, ok? Jis pou nou pa nan bouje yo. Kounye a la, n ap retounen, kounye a nou pral egzekite achiv sa. Klik dwat, ejecutar como administrador. N ap fè next. Li gentan chwazi wout li deja. Si nou wè l pa ta chwazi wout sa, nou menm n ap vin isit pou nou kapab chwazi wout la pou li. But mwen pa m nan li menm li gentan gen wout li, chwazi wout li. N ap kite l. Nou fè next. Li gen de opsyon, li gen RTAS version. Mwen m pa vle l, se VST a m ap enstale sèlman. Nou dezaktive sa epi nou fè next, siguiente, install. Byen rapid paske se laptop mwen, nou konnen si laptop mwen se yon flash, li gentan fin enstale. Nou fè finalizar. Lè nou ouvri FL Studio, nou egzekite l, nou pral wè l ap vire, l ap vire, l ap chache, sa vle di li pral lokalize bank son an dirèkteman nan dokiman. Nou p ap fè anyen, pou kont li l ap jwenn li. Ok, kounye a la, nou retounen, plugin nou te ba l ankò, nou pral enstale. Ti plugin sa se trè fasil. Trè fasil, mennen. Trè fasil, next, next. Nou enstale VST 3, next, install. Kounye a la, ki plugins nou te ka enstale ansanm avè w la pou ki yon ti jan pi difisil? Nou pral enstale sa avè w. Dezipe l, de konpa plug. Nou pral antre isit. N ap fè menm bagay la la pou konpa plug. Se yon plugins ki gen bèl son pou konpa. Ok, n ap vini nou kopye sa. Alò nou leve l definitivman. Nou prale nan dokiman, My Sound Bank, epi nou kole sa la. Epi sa li menm li enstale yon lòt nètman diferan. W ap sèlman kopye achiv sa. W ap kopye l, ou prale, gade ki kote m prale, nou prale nan disko C, w ap vini nan achiv de pwogram, w ap vini nan file, w ap vini nan VST 3. Epi de la w ap lage l la konsa. Epi lè w ouvri FL Studio, l ap moute. Lè w al scanne l, l ap moute. Ok, apati de la, kiyès lòt plugins ankò nou ta renmen enstale? Nou pral enstale ansanm avè w. Pandan m ap enstale Kontakt, fòk m tou montre nou mete bank son yo. M poko pase bank son yo sou laptop sa, se sa k fè m poko ap montre nou. Ann al enstale ansanm avè m plugin sa. N ap fè ekstrè. Ok, l ap ekstrè la. N ap ekstrè ankò Analog Lab. La, n ap vini la. Apati de la, nou gen de folder. Nou gen youn ki make install, ki gen pou Mac, ki gen pou Windows. Epi nou gen youn ki make instrument. Sa ki make instrument la, li menm nou pral kopye l. Nou pral leve l definitivman. Menm jan ankò, n ap leve l, nou prale nan dokiman, nou prale nan Sound Bank, epi n ap lage l egzakteman la. Swiv byen tout pa m fè la yo, fè yo menm jan tou, pou nou pa vin di m li pa fonksyone. N ap vin nan install, kòm mwen menm se Windows m gen, n ap enstale vèsyon pou Windows la. L ap enstale menm jan ansanm avèk konpa ki sa sa. Ok, m ap sèlman kopye achiv sa. N ap prale nan disko C, n ap rantre isit, n ap rantre isit, n ap rantre nan VST 3, epi nou kole l la. Nou kontinye. E sa, m ap mande nou egzekite sa, paske se fòm tèks yo pou plugin sa ka monte kòrèk. Egzekite sa, ok, install. M pa konn si yon pwoblèm si nou pa enstale non, men m rekòmande nou enstale l. De la, nou pral enstale, ok, Arturia, nou pral enstale Arturia. Apre nou fin enstale Arturia, n ap fè yon kanpe la paske m pa vle pou fè yon videyo ki twò long. N ap pral fè yon lòt videyo pou m kapab montre w kòman pou enstale Kontakt ansanm avèk Head Up 3, paske de plugin sa yo menm, yo yon ti jan plis kousi kousa, ok. Avan nou enstale, n ap vini isit, sa se Sound Bank la, n ap pran l, n ap kopye l, nou prale isit, nou vini la, nou lage l la, epi nou retounen, epi nou egzekite achiv sa, ok. Egzekite sa, ejecutar como administrador, next, epi mwen m demaske tout sa yo nèt. M sèlman kite de sa yo, epi m fè next, next, next. N ap enstale l la. Sa pa gen okenn konplikasyon pou enstale l. N ap kite l fin enstale paske jan nou wè la, l ap pran ti tan. Wè, jan m t ap di nou an, se sèlman plugins nou wè ki zipe la yo sèlman m poko enstale. Nan next video, m pral montre nou kijan pou nou kapab enstale yo, paske gen nan yo fòk m pase bank son yo dirèkteman sou laptop mwen an. Yo sou ansyen laptop mwen an, fòk m pase yo. E ap pran m tan, paske yo vrèman, vrèman peze. Kontakt 8 ankò, m tèlman chaje son ladan l, yo vrèman peze, l ap pran m tan pou m ka pase yo. E vwala, li fin enstale. N ap sèlman dezaktive sa, pou m pa vle pou l ouvri sou ekran m nan la. M fèmen sa. Epi de achiv sa yo, n ap pran yo, nou lage yo nan XX pwogram, paske se pa bagay m ap pral ouvè fasil konsa. Kounye a la, ann al skane sa yo ke m gentan enstale a. N ap ouvri FL Studio pou n ka skane yo. Apati de la, n ap vini nan opsyon, n ap vini nan Manage Plugins, epi n ap skane yo. Epi nou pral wè tout lis plugins yo ap monte la. Ok, apati de la, nou pral desann pi ba. Vini, n ap aktive sa. Nou sèlman fè sou ti etwal yo, pou yo kapab monte sou FL Studio. Meni, Meli, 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 Meli. Èske m pa gen toujou? Rapid. Men, poum, li monte. Tout bagay fini. Byen fasil, byen rapid. Men tout plugins yo, n ap ouvri Analog Lab avan pou n montre w ke l fonksyone. Wè, sa vle di son an parèt kòrèkteman, li jwenn son yo kòrèkteman. Nou pral pran ankò JV. Kisa sa? Mwen. Ok. Men ni. Jis pou montre nou ke yo fonksyone. Sa li menm li pral mande nou pou nou kapab lokalize folder a. Sa n ap gen pou nou fè, n ap fè choose folder. Epi nou prale nan dokiman, nou prale nan My Sound Bank. Epi nou seleksyone folder son pa l la ki se konpa plug instrument. Fè klik isit, imedyatman l tou moute. De la nou pral chwazi yon son, pa egzanp, nou pral pran Bela, bèl, malèt. Fè yon ti bouje. Nou wè li fonksyone. Kounye a la, n ap vini isit, nou pral pran orchestral. Nou wè li fonksyone. Ki beat mwen nou tande ki pa gen ti son sa ladan? Ok, nou prale nan Palm Tree Sound. Nou pral chwazi folder pa l la tou. N ap rantre isit. Epi nou pral nan dokiman, nou prale nan My Sound Bank, epi men li instrument, fè klik, seleksyone, poum, li moute. Mwen is serial. Ok, nou gon seri pou nou kapab mete, li mande nou yon seri, nou pa bezwen enkyete nou pou seri a, n ap jwenn seri a kòrèkteman nan folder sa, n ap rantre ladan, sorry, n ap rantre isit, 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 men seri a, men seri a, kopye seri sa jan nou wè li la, fè klik dwat, kopye, epi nou rantre nan FL Studio, isit kote li mande nou an, epi fè kontwòl V pou nou ka lage li, epi nou fè OK. De la, li pral fonksyone avèk VST sa tèlman jwe clean, anfen, VST sa li bon pou fè seri de trap, seri de drill, drill, drill kisa wi, Bondye. Afro drill, yon bagay konsa, men m ap montre nou pi devan kòman pou nou itilize l, men li chaje avèk bèl son, ok? M ap fè nou jwenn tout sa yo, kontakte m, m ap fè nou jwenn tout. Epi ankò pou iti, bon, nou konn ti plugin sa li menm li p ap pa fonksyone, ok? Nou pral ouvri ankò Gravity, nou kontan konnen ankò li menm li p ap pa jwe tou. Wè. Wè, li jwe. Epi expand. Nou gentan konn expand deja. E Nexus, nou te panse ki te Nexus, wi. La nou kapab wè Nexus pou kont li, l ap chwazi son yo. Si w wè li ba w, l ap ba w ti pwoblèm sa, pa bezwen enkyete nou. Sèlman se son yo li poko jwenn. Sèlman bouje yo. M ap ranje sa apre paske m pa vle fè yon videyo ki twò long. Bouje yo, retire yo kote nou te mete yo, fon ti mete yo deyò, apre sa retounen rantre yo ankò pou l ka jwenn yo, ok? Se trè fasil. Pi devan m ap ka montre nou nan next video m ap montre nou solisyone l. M p ap solisyone l pou kont mwen non. Nan next video m ap montre nou kòman pou nou solisyone l. Ok? Paske li ka pran ti tan pou l ka jwenn son sa yo la. N ap vini isit ankò. XV80. Men ni. Li fonksyone pèfèk. Bon, si nou pran ti tan pou nou ka ranje Nexus lan ansanm yon fwa, paske m panse se vrèman enpòtan pou nou. Nexus, Nexus toujou ap fè m sa. Men li, fon ti bouje yo, retire yo. Pa egzanp, mete yo sou ekran konpitè nou, epi eseye ouvè l ankò pou nou wè. Nexus. Wè, li gentan jwenn yo. Ok. Li gentan jwenn yo. Li gentan jwenn yo. Men, m apral fè l kite frekan. M ap retire paske m p ap kite l sou ekran konpitè m nan. Kope, ouvri li isit, nan Sound Bank, mete l la konsa. Mwen m degaje l jan l konnen pou l ka jwenn yo ban mwen. Fò l degaje l kon mèt Janjak pou l jwenn yo ban mwen. M pa nan achte figi plugins. Wè, li pa vle non. Ok, kounye a men sa n ap fè. Si l pa vle la, mete yo deyò, retire yo anndan Sound Bank, konsa, retire yo la, epi lage yo deyò a la. Lage yo deyò la, si l vle la manje yo. Men se yon plugin m vrèman renmen, èvè jan fò l fonksyone. N ap ouvri l kounye a. E vwala, li jwenn yo. Nou mèt kite yo deyò a la, epi sa w tande a, se te tout pou jodi a. N ap wè nan next video. Si w bezwen tout plugin sa yo, pa bliye kontakte m pou m kapab fè w jwenn yo. Si w gentan gen yo tou, e montre w fason pou w kapab enstale yo san okenn konplikasyon. N ap wè nan next video. Bye bye, à la prochaine. Swag on the beat.